Hello, hello mes amours. Maten an la, nou ap prepare yon legim. So, nou fin byen prepare vyann nou. Nou mete tout ti detay, nou bay vyann nou koulè. Kounye a la, n ap mete legim nan nan vyann nan. Alò, li te bouyi nan vyann nan, men lè w fin bouyi legim nan nan vyann nan, ou konnen fò w retire l pou pile l. Nou pa blende legim nou, nou pile legim nan. Paske si w blende legim nan, li pral soti tankou li p ap bon. Li p ap bon, mes amours. Pile legim nou, epi kounye a la, n ap mete legim nou nan vyann nan pandan vyann nan fin pran bèl koulè. Nou fin mete tout ti detay nan vyann nan. Epi nou mete legim nou nan vyann nan. Fèy lan, ki se spinach lan, nou pa mete l bouyi, mes amours. Pandan legim mwen fin pile, mwen lage spinach mwen ladan l. Kounye a la pou l ka soti jan ke m vle l lan. Paske m pa vle spinach lan kraze twòp nan legim nan. Fò l soti yon fason tankou vegetable. Mezanmi, abòne pou mwen silvouplè.